Vwala, e sa se pòtay Leyogàn. Nou vin rann moun nan sid yon vizit. Ban m yon ti lè, Gilbert Fortuné, ban m yon ti lè. Non, m pa ka ba w lè. Sa se chofè Okay, m kwè nou tout konn Gilbert Fortuné. Ok. M pa gad lè a, m ta dwe gen yon ti lè pou m gade mwen, men lapli a pral tonbe, sa se machin Okay ki pa ka vwayaje nan moman ke m ap pale avè nou la. Ok, machin sa pa gen moun, men machin lafwa de Jòb gen moun. Lafwa de Jòb gen moun, gen linyon ki dèyè lafwa de Jòb, ki gen moun, sa se machin Okay ki pa ka vwayaje, ki pa ka pase, ok, sa se linyon. Pou moun ki vwayaje Okay, moun sa yo ret la depi yè, yo la, e ou kapab konprann, èske ou konprann? Sa se Ave Maria, tout moun sa yo, yo menm yo vrèman pa ka travèse. Sa se Tètè, tout moun ki konn Tètè, sa se yon chofè papa davoka, ok? Sa se gras de Dye. Kidonk, m montre nou tout machin sa, se pou vous dire que trafik la nètman vrèman paralize, sitou pou moun. Ok, sa se yon school bus tou isi ki pa ka pase. Kidonk, gad ki lè l ye, epi pòtay Leyogàn. Mwen menm, pou m di nou ke gen kèk bagay ki ineksplikab. N ap mande kòman Jovenel Moïse, Kazeyis! M ap mande kòman Jovenel Moïse santi l nan moman ke m ap pale la. Moun nan Sid, poukisa revolisyon an poko fèt? Ok? Kidonk sa se yon lòt pap padap ki chaje osi ki prale Okay, ou kapab konprann sa, kidonk m pa bezwen di nou anyen ankò. Kidonk se konsa bagay yo ye nan Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn, ou kapab remake l, pa gen machin nan Okay, men m pa vire nan Vwa dèzanj, m pa ale nan transpò chik a 7 è. Men premye okazyon ki te fèt nan ki te fèt maten an, li pa ale, li oblije vag. Men gen plizyè machin ki chaje la depi yè swa, moun yo still ladan l. Gen ti bebe, men m pa filme ti bebe yo pou nou pa wè, se pou li pou yon rezon byen detèmine. Kidonk, se konsa bagay yo ye nan moman ke n ap pale la, nan Pòtay Leyogàn. M kwè li fè. Li fè 6 è 45 bòn minit. Nou nan Pòtay Leyogàn. Pou nou ka konprann, gade sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, kidonk, ki nan eta deplorab sa. Kidonk, se konsa bagay yo ye nan moman ke n ap pale. Fòk nou di w, Pòtay Leyogàn, anpil moun Okay, anpil moun Jakmèl, men m pa vire dèyè a pou m t al montre nou moun Jakmèl yo kòman yo ye, men kidonk se konsa sitiyasyon an prezante. Pasaj la pa osi fasil. M kwè demen si Dye vle m ap plis kapab an mezi pou m kapab al pèmèt nou viv kòman Matisan ye demen si Dye vle. M ap mete mayo pou m kapab travèse, paske ou konnen li vrèman difisil pou travèse Matisan. M ap fè tout mwayen posib pou m pèmèt, wè sa se yon machin ki dechaje, li prale, Lafwa de Jòb la dechaje, li dechaje, epi li remèt moun yo kòb yo, epi aktyèlman la l ap vire pou li al fè wout li nan minit ke n ap pale la, ok, l ap deplase, nou kapab remake sa pou l kapab fè wout li, pou l kapab fè chimen l, ok. Men se konsa peyi a redwi, se konsa peyi a redwi nan moman ke n ap pale. Yon pòtay Leyogàn ki chaje a moun Okay, a moun Jakmèl. M sot pase nan stasyon Jeremi an tou, se domaj ou konnen stasyon Jeremi an, moun yo pa pèmèt ke m filme yo. Men kanmenm se konsa, ok. Machin sa, men l plen bagay anndan l pou ale Okay, ok. Li pa gen moun ladan l non, men li gen sik, tout yon pakèt bagay ki gen ladan l, ok. Sa se yon chofè, m kwè n konn Lafwa de Jòb, sa se Enèl ki sou li, ok. Misye ap vire, misye vire, ok. Epi apre sa, pa gen pwoblèm. Se konsa, sitiyasyon an, la se yon polisye k ap fè bri, li ap rive, li p ap rive lwen. L ap rive nan pòs la, li p ap rive la. Ok? Se konsa sitiyasyon an prezante. E gade, gade yon timoun pou nou wè. Ok, li antre tèt li. Gade yon timoun, l ap sòti tèt li la, l ap sòti ponyèt li, wè li. Li nan machin depi yè, wè li. Tout se sou konsyans Jovenel Moïse. Mèsi tout moun. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Hyppolite Guerland à l'antenne.